Mwen menm tonton m voye m al pran 1000 goud nan men yon moun pou lè m pa anyen. E de chantè pale. Moun nan ban m 1000 goud la an monnen. Pandan m ap retounen nan wout la, m on ti kay yo make ti pa ti pa a 200 goud ou kraze. M kontan m di wè, m antre anndan m pran bèl grenn bouzen m al kraze. Lè m fin kraze m sòti, lè m rive nan lon chemen, m wè e 500 goud ki nan pòch mwen, m di langyèt! Bouzen an fouye m. M pa maya, an blòdè, m lage 500 goud la nan pla men tonton m tach. M vire m prale. Tonton m di, o, e 500 goud ou ban mwen? M di, m pa konn anyen non. Lè tonton m rele moun nan, moun nan di e 1000 goud li ban mwen. Konn ki konsèy m dabò, pito tcheke yon ougan pou wè se pa kèk mal yo fè dèyè. Tonton m rele m, li kenbe m. Li mete 500 goud la nan pla men m avèk yon igwaz, li ouvri yon pòt, li mete m anndan, l di al fè kòb la kont.